Gad on ti gèl, m ap rive sou l on fwa. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Byen. Vit la jodi a, bon, m pa konn si sa posib pou ou. Depi avanyè ke m wè w nan zòn nan, sa vrèman etone m. Jodi a mwen prè pou m rakonte w lanmou ki nan fon kè m. Oh. Gad on istwa. Kote w soti? Gade, ou pa konn wè, ou pa timoun ou ye? Gad on bagay. Anben nou menm timoun kounye a m pa konprann nou non. E granmoun ki nou, gad on koze. Men bebe, se vre sa w di an. Men lespri nan tèt mwen ka trase chimen bò pase, bebe. Kote w soti ak koze sa, piti? Gad on pwoblèm. Se senp sa m ap mande w, ban m yon ti chans nan vi w pou m rakonte w lanmou ki nan kè m pou ou. Ey, ou konn sa k pase? Gade timoun ou ye, chèche timoun parèy ou. Gad on koze. M ka konprann sa w di an. Men pa bliye, chak fwa ke m wè w, lanmou m sou ou pa sone. Ou konn sa k pase? Gade, chèche pisannit parèy ou tande, filozòf. Mwen pa la pitit la konsa mwen. M konprann li timoun vre, m pa ka avè l men. M gon jan m te ka pale avè l pou l eseye konprann. Ban m tounen m al mande eskiz pou jan m pale avè l la. Kòman w rele? Peterson. Peterson. M rele Samalè. E, ou konn rezon k fè m tounen la? M reyalize m pa t sipoze. M konprann se yon timoun ou ye, se vre, men timoun yo gen dwa pou eksprime sa ke yo santi tou. M jis panse mwen m pa sipoze pale avè w konsa, m retounen m mande w eskiz, oke? Epi m eseye konprann ou, men tann, tann lè w pou renmen, oke? Bon, m pa gen pwoblèm. Mwen prè pou m padone w. Enben oke, pa gen pwoblèm. Te kontan pale avè w, tande? Pa tonbe. Dakò? Babay. À toi de même. Mèsi. Mezanmi, nou wè sa sot pase a, li gen yon bèl leson moral ladan. Nou wè sa ti dam sa sot fè a, li byen fè paske li wè se yon timoun ki tap pale avèl. Timoun nan gendwa pa gen konprann, li gendwa pa konn sal di a, men avan tou timoun yo se moun yo ye, yo ka gen santiman pou ou. Lè yo vin diw sa, pa meprize yo, pa di yo move pawòl, paske menm timoun sa se li pral granmoun demen si Dye vle nan katye kote l ye a, e lè w kite yon bon chemen pou lòt dèyè yo sa bon anpil. Se sa m te pote pou ou, men m espere mesaj sa touche chak grenn nan ou. Si w bliye non m, rele m PJ e.